Yes! Brik brik, jou pou jou, dat pou dat. M beni! Nou genyen 4 atis ki desede 2 me e nou genyen 4 atis ki fèt 2 me. Nou pral lanse. Baw! An premye pozisyon, nou gen Léonard de Vinci, né 14 avril 1452 e mò 2 me 1519 a Amboise. Se te yon pent, yon òganizatè de teyat, yon si gran atis. An dezyèm pozisyon, nou gen Oliver Reed, se te yon aktè britanik. Li fèt 13 fevriye 1938, li mouri 2 me 1999. E nou gen selèb gitaris nou ki se Jeff Hanneman. Li mouri 2 me 2013, se te yon konpozitè ameriken, Jeff Hanneman. E pou n fini avèk atis ki desede 2 me yo, nou genyen Kathy Grovest, se te yon chanteuse de la musique country américaine. Li kòmanse karyè li, yon karyè de feu an 2009. Li fèt 30 jiyè 1989 e li mouri dènyèman la 2 me an 2020. Now, n ap fè plas avèk atis ki ne 2 me. Nou te pran desè, kounye a n ap pran nesans. An premye pozisyon, nou genyen Novalist. Vrè non l se George Philippe Frederick. Li fèt 2 me 1772. Se te yon powèt, womansye, filozòf, jirist, jewològ e enjenyè dè min alman. An dezyèm pozisyon, nou genyen Jérôme Klapka Jérôme. Li fèt 2 me 1859. Se te yon ekriven e yon imorist e mò an 1927. An twazyèm pozisyon, nou genyen Ichiyo Ideguchi, né 2 me 1872. Ichiyo Ideguchi se te yon ekrivèn japonèz. Li mouri an 1896 a Tokyo. E pou n fini, nou genyen Hedda Hopper, né 2 me 1890. Se te yon aktris, yon kwonikèz e yon ekrityè amerikèn. E li mouri an 1890. Se te jou pou jou, dat pou dat, nan Top Mizik. Siksè! De plis, m ap fè nou konnen mwen gen pou m vini avèk yon nouvo ribrik ki pral pote anpil antouzyas. Baw!